Bagay yo rèd mezanmi, bagay yo rèd nan peyi a, bagay yo rèd ankò. Mezanmi, ann tande yon ti nouvèl. E ozanviwon de 2 zè a la, gen yon pè, pè legliz katolik yo, y al tante kidnape l. Yo fin kidnape pè a, yo pran direksyon Dèlma 75 avèk pè a. Ebyen machin pran pàn. Genlè pè a genlè gon ti bagay nan menl wi. Pè a genlè gon ti konesans ezoterik. Machin an pàn, ebyen de la etan, yo ret anndan machin nan, y ap fè kontak pou bòs la voye vin pran yon lòt machin. Epi yon bakòp lapolis gon ide k di yo desann al tcheke machin sa. Lè yo ale voye je, yo wè machin tente e yo wè l gen moun anndan l. E nèg yo pat vle ouvè non la. Ah sou fòsing, yo ouvè pòt la ebyen, lè yo gade monpè di, se kidnape yo kidnape m. Ebyen nan moman an, nèg sa yo la, yo nan men dcpj. Y ap reponn kesyon. E n ap mande pou mèt Julien fè yon rive dcpj pou nou, pou yon ti entèvyou e avèk e prezime e kidnapè sa yo, e pou n konnen kisa ki alabaz mouvman kidnaping sa. A vle di, se nou menm ki chome. Men bandi yo pa chome yo menm. Yo travay 7 sur 7, 24 sur 24. Medam e mesye, jan nou sot tande l la, li te anviwon 2 zè yè samdi an, kote ke kidnapè yo, bandi yo te pran lari a pou y al chèche lavi. Paske wòl yo se konsa, depi yo razè, depi yo grangou, yo pa ka rete grangou pou yon segond. Depi se wikenn, yo p ap pa al fete, yo p ap pa al banbile, yo p ap pa al banboche. Ebyen, fòk mwen di nou, pandan yo te nan lari a, paske y ap chèche, yo pa konn kiyès moun y ap met men sou yo. Nenpòt sa yo jwenn, y ap pran. Ebyen, se konsa, 4 mesye sa yo te arive mete lapat sou yon prèt katolik. Prèt sa a, nou poko gen non l nòmalman. Men pa kont, nou konnen prèt la, li menm li te idantifye l ke se yon prèt ke li ye, e lapolis te jwenn tout endis yo ki pwouve vrèman vre sitwayen sa a se ta yon prèt katolik. Ebyen, pa laswit, ban m di w klè, jou malè wanga pa sèvi. Kidnapè yo panse tout sa y ap fè kòmsi m ta di w, donk pa gen yon je k ap gade yo. Pa gen yon men divin kòmsi m ta di w k ap di non, mesye, nou fè twòp. Nou manyen twòp moun nan sosyete a. Nou manyen twòp moun serye. Nou tiye twòp pitit malere, malerèz. Ebyen, jounen jodi a, chandèl la, balèn nan, fòk li etenn. Nèg yo rive mete men sou yon pè, donk yo t ap pran direksyon Dèlma 75 avèk prèt sa. Zòn sa, n ap mande tout moun nan zòn sa, donk pou kontwole yo, sitou tout veyikil, menm lè se bò lakay ou, yon machin, depi w wè l kanpe yon fason ou konnen ou pa abitye yon machin kanpe konsa fè twòp tan la, donk omwen alète lapolis. Paske nèg yo fè zòn sa tounen yon paswa nan fè ti pas kout avèk sa nou te ka rele kesyon kidnaping lan. Donk zòn sa a, sitou nan blòk Sineyas yo la, zòn sa a gen yon pakèt move renome. Kafou sa nou konnen ki pa gen kay ladan l, donk lè w ap moute vè Faustin Premier, sitou nan blòk sa, pa gen kay nan bout anba a, kote ti mesye yo lave machin nan. Donk depi nèg yo pran w, yo kanpe w la, sa w tande a la, hey! Donk, kaka w boule nan madigra, an bon kreyòl. Sa vle di nèg yo ka fè w nenpòt sa yo vle. Ebyen, prèt sa, ta sanble prèt sa, li pa sèlman yon prèt. Paske anpil moun souvan di, prèt yo mistik. Men dèfwa tou, gen nan yo tou ki pa konn twò itilize lamaji a vrèman vre. Ebyen, yè, pandan ke yo kidnape pè a, yo pran direksyon Dèlma 75, pou y al avèk li nan baz kote yo ta pral mennen l lan. Ebyen, se konsa, machin mesye sa yo tonbe an pàn omilye lari an. Ebyen, lè machin yo tonbe an pàn, nèg yo pa ba l vag. Donk, nèg yo pa kòmsi m ta di w desann nan lari a, oudimwens ap pran lòt machin non. Yo rete kè kal, yo trè poze yo paske yo konnen travay ke y ap fè a se yon travay ki efikas. Donk, yo ret konfyan nan sa ke y ap fè an. Ebyen, mesye sa yo t ap fè kout fil pou rele patwon yo ki te ba yo modòd pou t al fè kidnaping sa, pou te di patwon, ebyen, machin nan an pàn, nou poko ka rantre. Degaje w, voye yon machin vin chèche nou. Ebyen, se pa laswit, donk sa k fè li toujou enpòtan pou lapolis. ap fè patwouy nan tout kwen nan kapital la 24 sur 24. Donk nou pral wè ke se yon patwouy, malgre machin yo te tonbe an pàn, se yon patwouy ki pral vin sove pè a. Ebyen patwouy la tou, kòmsi nan ki te sou men li, donk ki konnen sa k ap pase nan peyi a aktyèlman, ke se swa machin tente ou pa, donk nèg yo te desann sot nan patwouy la, ebyen mande kondiktè machin nan pou l te ka ba yo yon ti verifikasyon. Lè yo desann machin, yo adrese yo avèk chofè a, chofè a pa t dakò pou l te desann vit la, pou l te louvri bay nèg yo. Paske machin nan tente, donk polisye a pa pap ka wè tout aryè si ke kondiktè lan pa desann vit pou yo ta verifye. Donk prèt sa, malerezman, erezman tou, nèg yo potko mete sachè nan bouch li, yo potko tepe bouch li, ebyen, nèg yo te trè saj lè yo te wè se lapolis nòmalman. Ebyen, se konsa, padon, nèg yo te chwazi desann vit, ebyen, pè a pale, pè a di, mesye polisye yo, se kidnape yo kidnape m. Sa w tande a, lapolis mete men sou 4 endividi sa yo avèk tout machin yo, yo te pran machin nan ale avèk li nan direksyon santral de la police judiciaire, dcpj. Ebyen 4 mesye sa yo la yo minote, yo nan men dcpj, donk pè a ki libere nòmalman, li antre lakay li san pwoblèm. Donk nou di gwo kout chapo pou lapolis, ebyen mesye sa yo pral pale, yo pral di kiyès moun ki te voye yo, kiyès yo te gen, yo te rele pou pote machin ba yo. Ebyen pa la swit, dcpj te tou pran mesye sa yo. Donk yo te mennen yo nan baz, yo ta rele, yo ta va rele bòs yo pou ta voye lòt machin pou yo. Ebyen, dosye sa li nan dcpj, l ap fè chemen l. E n ap gen pou n edifye w an lon e an laj 4 mesye sa yo, nòmalman la a, nou poko jwenn idantite yo, men jan ou ka remake l la, se 4 mesye ke yo ye. Donk, trè byento, n ap ba ou idantite mesye sa yo. E fòk mwen di w, se nou menm nan lari a, lè gen wikenn, nou pa al travay, men mesye k ap kidnape, mesye k ap tiye yo, yo kidnape chak jou, yo pa gen jou ke yo poze. E fòk mwen di w, nèg yo, mwen te di l deja, yo pa dakò pou yo pase on minit san yo pa manje. Yo pa dakò fè on segond grangou, paske fòk pòch yo bèl. Hein? Fòk pòch yo bèl, fò yo woule bèl machin, fò yo dòmi nan gwo otèl. Ebyen, lapolis, djòb ou se sa l ye, se pwoteje e sèvir. Jan ke w ap fè l la, si w kontinye konsa, mwen sur e sèten bandi yo ap pè pran lari a. Y ap pè fè kidnaping. E sesi, fòk pa gen paspouki lè ke lapolis ap fè fouy. Pa di ti machin sa a li twò raz mwen p ap fouye l. Pa di djip sa twò gwo mwen p ap kanpe l, kapab se yon bòs si m kanpe li, sa w tande a m ka jwenn transfè, yo ka transfere m andeyò. Men konnen ke w ap fè yon travay pou lapopilasyon. Donk se popilasyon an ki kwense aktyèlman, ki pa ka evakye avèk aktivite nòmalman paske bandi yo pran tout teren an, donk yo konprann ke yo ka jwe ni maten, ni midi, ni aswè. Donk yo pa t panse si lapolis t ap rive nan moman sa a la, jan m di nou an, paske nèg yo gen kontwòl yon seri de zòn. Yo konnen ke lapolis sitou lè samdi, donk lapolis ki pa vrèman e twò kouramman nan o nivo kapital la, ki plis akse yo sou wout nasyonal yo pou ap fè sa nou te ka rele sikilasyon ou dimwens patwouy. Ebyen, lapolis, ke se swa ni dimanch, ni samdi, kontwòl beton an, kontwòl lari a, se nan men nou l ye. Si tout bon nou vle pou pèp la ka rale yon souf anba move zak sa yo nan lari a. Se konsa m panse ke n ap kapab vrèman vre e mete peyi a an branl, kote ke n ap ka frennen to ensekirite sa, to kidnaping sa, to vyòl sa yo k ap fè laraj nan peyi a. Gwo kout chapo, gwo kout ayibobo pou dcpj, pou lapolis, pou mesye sa yo ki arive trake 4 kidnapè sa yo ki ta pral pran, ki ta pral pran prèt sa. Paske nan jou ki sot pase yo te pran yon prèt deja. Nou pa konnen prèt sa, li te soti sen e sof. Ebyen, jounen jodi a, nèg yo pa t bese lèbra. Yo te vle ke lajan ke yo te jwenn semèn pase a, kòb sa yo ka wè gentan fini, yo te vle plis lajan ankò. Ebyen, yo te fè yon lòt kou, men Dye swa loure, Bondye nan syèl la, Bondye Papa a, Pitit la ak Lespri Sen an, ebyen li te di, kou sa p ap pase. Pè sa a, pa gen yon pa l ap fè. Ebyen machin nan kite an pàn jiskaprezan. Gen moun ki di, se pè a ki konnen l, ki fè ti bagay li, ti sent li, ki an pàn machin nan. Men tou, gen anpil moun ki di tou, se paske lapolis te parèt o bon pòtan ki fè ke mesye yo pa t al avèk pè a. Ou te ka wè, mesye yo friz nenpòt ki moun nan lari avèk nenpòt ki machin, epi yo te ka al avèk machin moun sa, yo te ka fè yon lòt kou nan lari a. Men ou konnen, dèfwa, hey, jou fèy la tonbe nan dlo a, se pa jou sa l pouri. Ebyen, fòk mwen di nou, chandèl mesye yo te tenyen, se sa k fè ke lapolis te arive mete lapat sou yo. Bon travay dcpj, bon travay lapolis. Fòk mesye sa yo ban nou sous kidnapè yo.